Epi moun nan tou, li te gen yon gwo peni, so, li te fè m mal. Men apre sa, se fout de men m atè, nan yon pakin, dèyè Home Depot. Pa t gen kamera, fè nwa, 3 zè di maten, epi lage chat. So, se dèyè Home Depot, yo kraze chita w, tankou yo, misye t ap fè bagay la avè w nan dèyè. Yeah, de men m te atè plat. Wi, Kòman de men w atè plat la? Atè nan floor a, ou sot nan machin nan? Wi, m sot nan machin nan, epi de men m atè, atè bò machin nan. Shit, pawòl la tèlman lou men telefòn nan ap tonbe nan men m. E, rete la wi, telefòn nou pap tonbe. E, ou soti nan machin nan dèyè Home Depot, li fè nwa, so, sa w fè, ou pandje, ou fè tankou yon back shot. Ya, sa vle di pye m ouvè nèt, tou lè de pye m yo ouvè, epi de men m atè. Paske ou konnen, like, m pa t vrèman abitye nan fè sèks nan dèyè deja, so fòk li te byen jwenn twou an pou l te ka byen rantre, pou l pa t fè m mal, pou m pa t ka pouse l. So pou l te ka jwenn tout twou dèyè m nèt, m met de men m atè, m plake. Epi misye menm ap kraze chita w. Wi. Èske kounye a ou geri, kòman bouda w ye? Louvri oubyen kijan l ye menm? Yo, ou konnen premye fwa, lè nou fè sa, li te fè m mal, but an menm tan li te dous. Ou konprann? Men apre sa, se tankou like chak fwa, menm si m ta gon pete k kenbe m, m pa kache di w la, se tankou m santi se twalèt ki kenbe m. Tèlman m santi dèyè m lage, m di kèt menm, ki kaka sa? O lè w te fèk fè sa? Li pa t nòmal. M te santi m, menm kouche m kouche, m di kèt, tou dèyè m pa nòmal, men. Se yon lòt bagay. M santi m diferan. Konbyen fwa w fè avèk tou dèyè m alèz, e, m pa konnen, maladi tou dèyè fè mal la? Konbyen fwa w fè avè l? Konbyen jou? Maladi tou dèyè fè mal? Konbyen jou? Non, jodi a yè tout. Konbyen jou w fè avè l? Like, sèlman 2 jou sèlman. Paske apre sa, moun nan te achte yon lwil pou mwen, li ki nanm, ki tankou like, ki fè w nanm. Sa vle di ou pa santi ankenn anyen menm. Epi nou kontinye.